Bonswa tout moun, mwen salye nou trè fò. Non mwen se frè nou, zanmi nou, pastè nou, Kenson Noël. Mwen enterese pou m pale avèk nou jodi a sou kèk bagay k ap domine nan mond evanjelik la. E nan mond evanjelik sa, frè avèk sè m yo, gen yon pakèt bagay k ap domine mond evanjelik sa. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou an, pataje videyo a. Donk gen yon bann bagay k ap domine mond evanjelik sa. Ou pral wè anndan legliz yo, pastè gen pwoblèm avèk pastè, frè gen pwoblèm avèk frè. Donk tout moun genyen pwoblèm. Dèfwa w ap mande sa ki kreye jan de divizyon sa yo. Dèfwa m mande poukisa tout bagay sa yo. Anpil fwa si ou pa di pastè entèl, pastè entèl, moun nan santi kòmsi ou minimize l. E lèse m di w byen frè avèk sè m yo, mwen menm avè w nou pa gen dwa ap goumen pou tit jounen jodi a, men nou dwe ap goumen pou nou etabli wayòm Bondye a sou tout latè. Paske la Bib di ale partout dans le monde preche la bonne nouvelle. Donk eske mwen menm avèw nou fè sa? Eske mwen menm avèw nou ale partout dans le monde? Gen moun ki kontante yo donk vi ke la Bib di ale partout dans le monde preche la bonne nouvelle. Donk sa vle di si li pa ale Etazini oubyen an Frans Kanada, donk sa vle di li pa santi li byen. Men m ap mande èske moun ki alantou yo ou evanjelize yo? Donk èske pwoblèm ki lakay nou nou rezoud yo? Toudabò, ou pa ka di m ou vle fè evanjelizasyon, men pou moun ki lakay ou, ou pa ka evanjelize yo, sa k fè sa? Sa k pase menm? Gon pwoblèm. Men, ann serye frè avèk sè m yo. Mwen menm avè w, nou bezwen fè si ke moun ki alantou nou yo, ki devni Jerizalèm pou nou, ki devni Samari pou nou, èske nou evanjelize yo? Èske nou rezoud pwoblèm ki genyen nan legliz nou yo? Èske frè ke w pa byen avè l la, èske ou jere pwoblèm sa a? Donk, si nou pa fè l konsa, donk, donk, m santi li t ap pi bon, li t ap pi enpòtan pou ou ke w te rezoud pwoblèm ki genyen alantou yo avan menm ke w ale patou dan lemonn. Paske gen anpil moun bò lakay ou ki poko janm asèpte Kris toujou, e menm moun ki anndan lakay ou ki poko janm asèpte Kris toujou. Avan menm ke w ale, tiaske moun sa yo ou ba yo levanjil a la glwa de Dye. Gras Bondye kouvri nou.